Hello guys, byenveni sou chanèl Djoka Tech lan. Nan videyo jodi a nou pral moutrew kòman w kapab defini foto kòm fon dekran sou klavye telefòn ou. E avan nap diw si w se nouvo sou chanèl lan, gade anba videyo a pou yon ti bouton wouj ki make subscribe si telefòn ou an anglè e s'abonner si telefòn ou an fransè. E wap aktive ti klòch notifikasyon pou pa rate okenn nan videyo nou gen poun lage yo. Ok, pou fè sa wap bezwen yon aplikasyon e aplikasyon sa li disponib sou Play Store, ou kapab al telechaje li sou Play Store. Ok, pou kòmanse nap moute sou Play Store. Ok, lè w rive sou Play Store nan ba de rechèch lan, wap ekri klavye foto aplikasyon. Klavye, men l tou parèt la. M klike sou li. Ok, wap klike sou premye sa. Ok, apre sa wap fè enstale. Asepte. Ok, kounya la, nap kite l telechaje. Ok. Ok, lap fè enstalasyon an kounya. Ok, mezanmi pa bliye pataje videyo a. E kite yon like, kite yon kòmantè nan videyo a pou kapab ankouraje travay la silvouplè. Kounya lap enstale. Nap fè yon ti tan, yon ti pasyans. Ok. Ok. Ok, kounya aplikasyon li fin enstale. Kounya la nap ouvri aplikasyon an. Ok. Sa se yon anons, nap fèmen. Ok. Lè ou fin telechaje aplikasyon an, lap parèt konsa. Epi wap klike sou ok. Apre sa, wap klike sou aktive le clavier. Apre sa, wap tcheke li la, nan ti kazye sa, wap tcheke li. Epi wap klike sou ok. Sa se yon anons. Ok. Kounya wap klike nan ti kazye sa kote k make defini le clavier par défaut. Wap klike sou ma photo sur mon clavier. Ok. Ok, lè w rive la, wap klike sou pèsonalize. Ok, la, lè w rive la, wap klike nan ti kaz, nan ti kare sa ou wè la adwat la, men ni la. Wap klike sou li pou ou kapab al chwazi foto ou pral mete e sou kòm fon dekran an. Ok, wap klike la. Ok, mwen menm pral chwazi yon foto. Ok, map chwazi foto sa. Apre sa wap byen santre li. Ok, la m byen santre l. Epi wap klike kou anba la kote wè t make crop la. La li fini. Ou wè jan l parèt byen bèl. Epi nan ti kazye sa yo, ou kapab chwazi fòm ou vle bay ekriti yo. Men ni, wap chwazi fòm nan. Konsa, ok. Mwen menm jis chwazi. M chwazi sa. Epi wap klike anba la nan tèmine. Ok, yo tou ba ou tès kote ou kapab wè e kòman li ye. Ok, mwen di mèsi a chak grenn moun ki tap gade videyo sa de kòmansman jiska lafen. Nap di ou pa bliye abòne ak chanèl la mezanmi. E kite yon kòmantè, kite yon like nan videyo an. E pou kapab ankouraje travay la. Mwen di mèsi, a la pwochèn pou yon lòt videyo epi bye!